Biggie dwe di, Senyè, mwen prale kote ou voye m. Nenpòt ki bò, nenpòt kote ou voye m, Senyè, mwen prale. Alelouya. Oh my God. Leve men w lè, soyez concentrés. Woy, mwen vle wè glwa. Oh, glwa. Vin mani, vin mani. Lavi mwen. Seyè, mwen vle wè, mwen vle wè glwa. Où sont les assoiffés de Dieu ce soir? Alléluia. Èske w ka leve men w? M santi aswè Bondye ap di yon moun lè a rive pou w reponn a apèl ki sou vi w la. Gen lontan Bondye ap reziste avèk ou. Ap pale avèk yon moun ki la wi. Ou konnen kisa Bondye di w fè. Alelouya. Ou konn ki misyon l ba ou. M ap pale avèk yon Ezayi la. Si w pa reponn avèk misyon an, gen moun nan fanmi w k ap tonbe. Si w pa reponn a apèl la, gen moun anmè nan sosyete a ki ka tonbe sou konsyans ou. E m ap mande a tout moun ki la, leve men w pa lafwa. E mande ke Lespri de Dye, ke l rive sezi w kote w ye a. Se pou gen Ezayi ki di, Senyè, gen lontan m ap reziste avè w, men aswè a, aswè a, aswè a, librement, je veux servir mon roi. Alelouya. Èske w ka leve men w anlè? Oh my God. Pè, mwen reklame gras ou pou legliz aswè a. Chak moun ki la isi prezan, Senyè Dye, ke w fè gras. Se pou chak Ezayi ki bezwen wè la gloire de Dieu pou l ka antre dans le ministère. Pè, aswè a, revele prezans ou atravè lavil aswè a. Touche lavi l nan yon dimansyon ekstraòdinè. Pè, m pa priye w, e pa mwen k ap fè l non, men lespri de glwa, li la aswè a. Li ka sible yon Ezayi, li ka depoze men l sou tèt yon Ezayi. Li ka, amèn, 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 amèn. C'est Dieu qui produit le vouloir et le faire. Amèn. E Pè, nou reklame gras aswè a pou legliz la, pou chak moun ki isi prezan. Ke w pwodui le vouloir et le faire nan lavi yo. Dezòmè, se pou yo antre nan destine yo. Se pou yo antre nan destine yo. Se pou yo antre nan destine yo. Leve men w anlè, leve men w anlè, m ap kite w la. Se pou tout vwal advèsè a te vle met devan zye w, o non de Jezi, ke l chire nan zye w aswè a. Ke w wè le rwa de glwa. Leve men w anlè, m di wi, m pa sou jwèt la non. Leve men w anlè, pa lafwa. Kèlkeswa kote w ye, m ap lage w avèk dènye pawòl sa a. Ke tout vwal ke le royaume des ténèbres li te met devan zye w, madam, pou w pa t janm ka gade, pou w pa t janm ka kontanple la gloire de Dieu pandan w leve men w anlè. M deklare pa lafwa, kèlkeswa kote w kanpe, dans le nom de Jésus-Christ, se pou vwal inyorans lan chire aswè a. Se pou vwal sa chire aswè a. M wè gen moun ki kòmanse pa wè Jezikri. M wè gen moun, amèn, zye yo kòmanse louvri. Zye yo kòmanse louvri. Y ap wè Jezikri. Oh my God. Oh my God. Touche legliz la aswè a. Touche legliz aswè a. Se pou ouvri zye aswè a. Alelouya. Va avec la force que tu as. Kèlkeswa kote w ye. Va avec la force que tu as. Mwen beni w o non de Jezi. Ale avèk fòs ou genyen an. Ale avèk gras ke w genyen an. Ey! Ke lavi w, ke lavi w enpakte latè. Whatever kote w ye, leve men w anwo. Ey! Ke lavi w enpakte latè avan w kite latè. M pa dakò pou kite latè avèk les mains vides. Se pou amèn. Menm jan otè a di, bientôt je tends aux armes au pied du roi des rois. Se pou gen moun k ap sezi epe yo aswè a. Èske w ka leve men w anlè? Se pou gen moun ki kòmanse pa sezi epe yo e ki pou di amèn. Lè a rive pou m pase. Lè a rive, amèn, pou m wè la gloire de Dieu. Lè a rive, desizyon m se pou m antre Kanaran. Menm si gen sab ki cho anba pye m, ma sœur, si w gen desizyon, w ap rive. Oh my God. Èske w ka leve men w anlè? Ke la gloire de Dieu tonbe sou legliz aswè a. Ke la gloire de Dieu tonbe sou legliz aswè a. Que la gloire de Dieu, ke l, amen, ke l tonbe sou legliz la. M deklare ke lafimen Ezayi te wè a, se pou gen moun ki kòmanse pa wè l.